Lapolis nan Pòtoprens touye yon bandi nan Kafou Sakrekè nan Turgeau. Nan moman mouche sa avèk on bann akolit li t ap fouye moun nan zòn nan. Yo kwaze avèk on patwouy SEBIM, sa w tande a la katouch fè mikalaw, bandi a tonbe m gen imaj, bò tèt misye kraze. M pral ba w tout detay sila yo. Yon lòt kichòy ankò, Ariel Henry debake nan lokal RDNP pou te rann Eric Jean Baptiste yon dènye omaj. E gen Etazini Damerik ki sanksyone yon bann ak yon pakèt moun ki te fè pati de gouvènman Ariel Henry a e gen sila ki toujou aktif nan gouvènman l lan, an palan de Enol Joseph. Poukisa yo sanksyone moun sa yo? Ou pral gen tout detay, tout koze nèt e fò m di w, nan kesyon men leve pou gaz la nan tèminal Vare, plis ke 3 milyon gaz, e alò galon gaz deja livre nan peyi Dayiti. Kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm, mwen swete ke n ap kenbe. Lapolis pa ret bwa kwaze, lapolis pa gen dòmi nan je, lapolis gen yon konviksyon, lapolis chaje ak devouman. Gen yon pakèt towo, on pakèt nèg k ap di yo twòp pou latè, yo t ap ransone moun nan Kafou Sakrekè, nan zòn Tijo. Nèg yo t ap fouye depi se moun k ap pase nan bren an. Malchans pou yo, bon chans pou lapolis, yon patwouy polisyè ki se SEBIM ap patwouye zòn nan. Yo al kanpe bab pou bab ansanm avèk bandi sila yo, bandi yo ki santi yo chofe, yo rale zam, yo kòmanse tire ansanm avèk lapolis. Ebyen, kòm nou konnen, lè nèg yo ale anndan lekòl nasyonal de polis, lè w rive anndan akademi, se pa byen manje, byen bwè senpman, men se pran kèk teknik, kèk taktik pou kontrekare bandi. Ebyen, nan echanj kout zam, youn nan bandi yo mouri frèt kouwè mab. M ap gade jèn ti gason an byen fre, men l pa t chwazi lòt metye. Se te vin fouye moun, se te vin fè kòb san swe. Ebyen, lapolis met dòmi nan je l pou letan e letènite e bò tèt misye kraze. M pa konnen si se yon plon 12, m pa konnen ki gran kalib ke nèg SEBIM yo te itilize, men kanmenm misye jwenn yon bon ti bagay e lòt sòlda l yo, lòt akolit li yo nan moman echanj de tir la, yo te jwenn chans pou te kapab lage pye yo. Aksyon sa a, li pase nan zòn Turgeau, men pi presizeman nan Kafou Sakrekè. E zòn sa, mes chers amis, se yon zòn ki vrèman sispèk. Mwen menm sonje dènyè fwa m patisipe nan yon fineray ki t ap fèt nan legliz la menm, lè m ap antre nan kafou sa a, an verite, m santi m yon ti jan fremi. Ou konprann? Paske nenpòt, a nenpòt kèl moman, yon bandi, yon malfra, yon vwayou, li ka bon sou ou. Se sa ke m te remake e m ap mande Tanpri souple, sitou nan fen ane sa la, lapolis t ap vrèman enpòtan, enteresan, depi se zòn nou wè k parèt on ti jan sispèk sispèk, li t ap enpòtan wi pou Frantz Elbé ta deplwaye on de twa patwouy pou y ap siyonnen, pou y ap patwouye zòn nan a chak enstan. Sa, li vrèman enpòtan paske bandi fin pran peyi a nèt e Frantz Elbé jan w ap travay la, m pa swete w kanpe. Malgre tout kote w pase, nan tout kwen, nan tout depatman ou frekante nan peyi Dayiti, se yon kesyon de gang, kidonk le pays en soi est totalement gangstérisé, est totalement ganglé, pou m prete mo towo sa a, ebyen mes chers amis, Frantz Elbé, si w tande larezon m panse pou fen ane a, si w ap bay yon bilan jeneral, bilan sa a li kapab peze lou, men il faut que ou gen volonte w te genyen depi lè w te fenk pran tèt pnh sila. Bagay la konplike. Lòt detay, lòt enfòmasyon mes chers amis ke nou pral pataje ansanm avèk ou, fò m di w, nan okazyon dènye omaj ke y ap rann avèk nèg yo rele Eric Jean Baptiste, ki se yon nèg ki fè anpil sosyal, yon ansyen kandida a la prezidans, se an menm tan yon òm dafè, li gen bòlèt li ki se Pè Etènèl Loto, li gen fondasyon, li gen yon gwo inivèsite ke li t ap fè la pou moun Jakmèl yo, si memwa m pa fè m defo. Malerezman, li mouri, inivèsite a pa fini, men kòm pwojè a li te deja an kou, gen lajan ki te dekese, m swete ke tout bagay kontinye, menm aprè lanmò l. Ebyen, nan sans sa a, genyen pati ke l te sekretè, an menm tan li te nan tèt pati a, li se prezidan pati a, ki se RDNP, ki te yon pati ki te nan men mari Milan Maniga, èske w konprann? An palan de mesye sa a, wi, Maniga, èske w konprann? Li te nan men l, men mesye sa a regrete memwa. Mouche Eric Jean Baptiste ta pral gen pati a malgre te gen anpil tole, gen moun ki di se lajan ki fè l achte pati a, men tandiske towo sa a li gon kè nan men. Se aprè lanmò, malerezman gen anpil moun k ap dekouvri kiyès ki te Eric Jean Baptiste. Bon, se yon bagay alakoutimans, se konsa ke l toujou ye, men fò m di w jodi a te gen yon dènye omaj ke w t ap rann li nan lokal RDNP, ebyen gen anpil zotobre ki te fè deplasman, pami yo genyen mouche Ariel Henry ki te prezan an chè e an zo, misye te vini nan espas la, men m ap di w misye te vrèman prepare pou tout obstak, paske n ap gade anba chemiz towo a te genyen yon jile pabal, misye te met jile si tout fwa ta gon derapaj, si tout fwa ta gon yon echanj, yon tokay kout bal, si yo ta rive sou li kanmenm n ap gen kèk pwotèj k ka anpeche bal atenn kèk pozisyon, kèk nivo nan kò l. Sa te vrèman enpòtan, misye te ale, te gen Milord Maniga k ap antre nan ti granmoun li, m wè li gen apui sou yon ti baton, a di li kòmanse antre nan laj tout bon vre, te gen anpil lòt otorite, anpil lòt zanmi fanmi an ki te prezan nan okazyon sa pou te kapab rann yon dènye omaj, mes chers amis, ansanm avèk Eric Jean Baptiste ki te tonbe nan moman l ap antre lakay li anlè Laboul, men selon enfòmasyon, zak sila, li tonbe sou do ti mesye ti makak yo ki te krabinen machin Eric anba bal, malgre machin nan li te gen yon nivo blendaj 4, men sa pa t anpeche ke bandi yo te gen zam fann fwa, fann nigrit, fann touboudis pou te kapab wete lavi sèvitè sila, on nèg ki te trè sosyal, on nèg ki toujou renmen akonpanye le ou la fason tout jèn ki ap fè on travay pozitif, men malerezman, bandi yo pa kite moun ki bon yo, bandi yo toujou gen pwoblèm avèk moun k ap fè sa k bon, yo te arive etèn lavi sitwayen sila. Lòt detay, lòt enfòmasyon ke m ap ba nou, fò m di nou ke Etazini Damerik pran desizyon la pou l sanksyone divès moun ki fè pati de gouvènman Ariel Henry nan tèt li a, e gen nan moun sa yo ki deja jwenn revokasyon nan gouvènman, men fò m di w gen lòt toujou la, an verite bagay la pi devan li ka myèl, sa fè m di li ka myèl paske lè m ap gade gen moun ke Etazini sanksyone, si yo sanksyone yo la yo ta sipoze wete yo nan gouvènman, se sa ke l ta sipoze ye, paske pa bliye Ariel Henry li se yon anplwaye Lèzetazini Damerik, si gen moun ki sanksyone nan gouvènman, sa di gouvènman li gen yon ti batik santi kri, fò w ta chanje l pou yo ta fè ranplasman. Kiyès moun ki yo ye? Selon enfòmasyon ke m genyen, tande byen. Etazini sanksyone Bertho Dorcé. Malerezman, ki revoke nan gouvènman Ariel la, Litz Quitel ki te minis minis enteryè, misye pa la ankò. Gen Ricard Pierre ki nan planifikasyon e gen Enol Joseph ki still toujou la. Misye sanble tèt koupe ansanm avèk Ariel Henry. Ebyen, towo sa yo, mes chers amis, yo sanksyone yo, e pa sèl yo menm non. Yo sanksyone yon towo tou ki pote non Charlot Brady. Tande byen wi. Poukisa yo sanksyone yo? Yo sanksyone nèg sa ke m sot di nou la ki nan gouvènman Ariel Henry a pou kesyon blanchiman lajan, relasyon ke yo gen avèk bandi nan peyi Dayiti epi trafik ilisit. Se sa. E Charlot Bredy a li menm, Etazini repwoche l akoz li te mal jere yon pwojè ke li te responsab nan Plato Santral. Tout moun sa yo la, si Etazini sanksyone yo kanmenm, viza ameriken koutwazi ke yo te genyen an, yo deja rache l pak an pak, sètadi li deja pa la ankò. Men, gen yon ti pawòl k ap konprann k ap kouri sou rezo sosyo, malgre m tande deklarasyon André Michel, men kanmenm, lafimen pa janm leve san dife. Aprè Etazini fin sanksyone Ricard Pierre ki sòti anndan SDP, ke nou konnen mouche André Michel se sèl kòk chante e jounen jodi a li se demachè gouvènman akoz li gen bwa dwat li anndan gouvènman Ariel la ki se Ricard Pierre. Si Etazini Damerik repwoche Ricard Pierre kanmenm Ricard pral pran on frap nan jou, nan minit, nan segond k ap konte yo la paske kanmenm fò l ta jwenn revokasyon l menm jan avèk Bertho Dorcé, menm jan avèk ansyen minis Litz Quitel. Èske w konprann? Ayè di gen fòt posibilite si tout fwa Ricard Pierre yo wete l nan gouvènman ebyen André Michel li menm li ka tire pye. Men André Michel li tap bay ochan pou Ricard Pierre pou l di Ricard Pierre li pa nan kesyon bagay ki wrong, nèg la te senatè, li depite l senatè plizyè fwa èske w konprann, si te gon bagay ki louch pèp la pa tap ba l benediksyon sila e l di fò n aprann fè diferans ant tòchon epi sèvyèt. Sa se deklarasyon André Michel, men si tout fwa Ariel Henry ta pran desizyon pou l koule, pou l voye jete Ricard Pierre, èske André Michel pral tou pase nan opozisyon pou l ta tou vin jwenn pèp la? Se kesyon k ap poze men m ta byen renmen li di pèp la m ap rejwenn nou. M ta byen renmen li planifye, l òganize yon manifestasyon la pou pèp la sòti danble pou mete André Michel nan mitan, achte rigwaz, achte sentiwon, achte kòman, e kòman lòt la, matinèt. Wi sa w tande a pou tout moun ap di aba oubyen sa y ap di a pou yo di l, men lè sa m ta renmen pou André Michel ta nan mitan pou pèp la bay koreksyon an. Sa enpòtan. Ou konprann sa m di a la kreyòl pale kreyòl konprann, m panse tout moun ap konprann aklè kisa ke m vle di. Lòt detay, depi aprè Nèg yo fin bay men leve a nan tèminal Vare, tèminal la ap konte gaz, galon gaz ki deja livre. Gen plis ke 3 milyon galon gaz ki deja livre nan 10 depatman peyi Dayiti. Èske w tande? E mezanmi, gaz la pa desann. Se menm pri a, 114 dola pou achte yon galon, yon galon gazolin nan ponp. E anpil ponp deja alimante e yo kòmanse vann gaz la la, gen anpil bourara, bon w konnen gaz la fèk bay, gen anpil bourara anba ponp yo, men m panse nan jou k ap vini yo la, nan semèn k ap antre yo la, tout moun pral gen, ou konprann, yon trankilite despri pase fè gaz la nòmal nòmal, san okenn bouteyaj, sa pa gen kout, ou konprann, galon jòn k ap tire, gen 114 dola nan pòch ou epi kenbe yon galon gaz nan men w, se toutafè kòrèk. Se konsa ke li ye, malgre mes chers amis m wè gen anpil moun k ap plenyen, gen anpil moun k ap pale, o wi, lekòl la pral ouvè avèk galon gaz la ki chè konsa, men ou dakò avè m, tout aktivite te konn fonksyone nan moman w te konn achte yon galon gaz ki koute w 500, 600, 750 dola. Tout aktivite nèt te reprann, se sèl lekòl la pa t fonksyone. Men jounen jodi a, si gaz la, yo bese l, yo alèje l, pou m te di n sa deja, gouvènman an, li pa egare. On nèg k ap fè politik nan peyi Dayiti, on nèg k ap obsève politik, ou pa ka on egare. M te pale l e jounen jodi a, m panse, nou tout nèt, nou va ban m rezon m swit avèk apwòch ke m te fè konsènan gaz n ap achte nan lari 500, 600 dola, nou di o wi, nou travay ojoullejou, fò n sòti kanmenm, fò n achte l tèt nèg. Ebyen, finalman, yo rive sou nou e kounye a, jan yo ateri a, Nou pa ka, ou konprann, jan yo vin sou nou la, nou pa ka pa pran l, nou pa ka pa bwè l. Ariel Henry se yon nèg ki fò, se yon entèlijan, se yon entèlektyèl, entèlektyèl pa konn sòt, sa enpòtan, kidonk misye jwe jwèt la efektivman, li genyen pari. Ba w on vizibilite, fè pwomosyon konsènan on biznis, on pwojè kèlkonk, men depi w bezwen antre lajan, kontakte ti nèg antreprèt la, Flègèdèt Monnen m ap ba w love la, an verite, ou pa fouti pa satisfè depi nan menm semèn nan. Ou va di, ou pa t okouran. Moun ki rele mwen, ki di m. Radio Mega. Gen yon kamarad ki rele Maxomilien ki site non m nan Karayib. Li di y ap bay enfòmasyon sou pitit li, se Océan Frédéric Mibalè ki gen rapò a nèg Mega yo k ap bay enfòmasyon. Lè m mande ki enfòmasyon, paske m pa konn, m pa konn Maxomilien menm, m pa konnen de ki dosye misye ap pale. Li te site non TT tou, TT reponn, brèf, Océan reponn. Ebyen moun ap mande m, men misye ap site non. M mande poukisa li di Océan genyen akwentans a nèg Mega yo e ke se yo ki bay enfòmasyon. M di, premye bagay, Océan pa korespondan Mega Mibalè. Dezyèm bagay, si ta gon enfòmasyon k bay nan jounal la, m pa responsab jounal la. E ke m marye, m gen 2 zan anviwon, m pa fè jounal. Donk, si se yon enfòmasyon k bay nan jounal, m mande kòman fè se mwen misye di. Radio Mega. Se pa mwen k bay jounal, m pa fè jounal 1. E si yon bagay ta pase Mirbalè oubyen Ench tou, se t ap korespondan radyo a nan zòn sa a k ap bay enfòmasyon an. E ke lè enfòmasyon an vini kounye a l ap bay nan jounal, donk se nèg ki responsab sal nouvèl la k ap trete, k ap konn èske l dwe bay li oubyen si l pa bay li. M pa menm di nèg ki prezante jounal la menm. Nèg ki responsab sal nouvèl la. Epi mwen di, men kilès Maxo sa ye li menm? Epi gon nèg ki di, misye se yon danje sosyal wi, fò w pridan a misye. M di, a bon? M di, enben, ban m al chèche konn sa bagay la ye. Kisa bagay la ye? Maxo Milien se papa Demwazèl sa a ki rele, oubyen madam sa, ki rele Midrène Manessa Milien. Oke? Se madam sa a yo arete avèk 22 160 katouch la. Radio Mega. Oke? Epi, sa k te di ke misye di se moun Oseyan genyen ki gen akwentans a Mega, se yon jounal dominiken ki pale de dosye a, e ke l pa t menm site non misye. Maseyan genlè pran kèk tèks, kèk paragraf nan jounal dominiken an pou omwen yo repete nan jounal pa Mega a. Yo site jounal dominiken an. Radio Mega. Diario Libre. Kisa m responsab nan sa? M pa konn anyen. M pa menm konn de kisa l ap pale menm. Misye di se nèg Mega yo, Oseyan gen akwentans ak yo, sesi sela. Epi m di, monchè, bon m al chache bagay la. M pral di nou de bagay tande. Kouman w ye frè m? Kouman w ye ou menm? Bonjou oditè, bonjou oditris, bonjou chak Ayisyen k pran ti tan pou yo pale de mwen. On siblim enkoni bezwen fè vedèt, l al nonmen non w nan radyo epi w pèdi tan w maten w ap pale de li. E pa pase m ap pale de li. M pral di popilasyon an kiyès ki misye. Misye se yon danje sosyal. W ap pale raketè sa a? E pa nèg gen kamyon k ap fè wout Bèladè a? Misye gen 14 pitit. Pa kwè. Misye gen 14 pitit, m gen 3 devan m la y arete deja pou move zafè. E sa m pral di w wi. Radio Mega. E sa m pral di w wi. Gen youn ki mouri la ba l move zafè. Bon, ann kite sa. M panse kèk bagay serye. Talè, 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 talè. Bon, jodi jedi e jou tripotay. Vrèman, pa jou pou tripotay. Sa, w pa pran vakabon, ranyon, nan peyi pou ap bay. Bon, m di w. Misye gen pitit li k rele Cabrini Milien. Misye te arete Mirbalè, se 8 bro nan Mirbalè, 7 me 2022, yo te arete l pou detansyon ilegal zam afe. Pou vòl a men ame. Misye gen Marius Micholson Milien, ki se an menm tan ajan sekirite k ap travay nan RODNA. Li se pitit menm Max Milien sa a. Yo te arete l 2 fevriye 2022 pou tantativ asasina avèk kòmansman degzekisyon, brakay, vòl, detansyon ilegal. Misye gen Maxilla Milien, arete e kondane Penitansye Nasyonal nan ane 1998 pou kidnaping. E se Vanessa Milien sa, pitit li ankò, yo sot arete avèk 22 160 katouch la. Donk si w gen 14 pitit, finalman misye pa gen vant pou l fè pitit. E ke misye, lè m al chèche konn kiyès li ye, yo pale m de Maxo Milien sa ke yo te site non l nan yon premye kidnaping ki te fèt anba mòn Kabrit. Sou zanmi moun, fanmi, zanmi lasante ki ta pral anba a, se te Paul Fameux ki t ap dirije. E moun sa yo te bay anviwon prè de 100 000 dola pou yo te libere l. E non Maxo Milien sa avèk pitit li yo site nan yon pakèt bagay, vòlò tè moun, debake avèk zam Mirbalè, ke se sou zòn lè w pral sou Latibonit, ke se sou zòn Mirbalè nan vòlò tè. E pa moun non. E yo aprann mwen ke nèg ak gwo zam misye tou te debake nan yon lekòl. Paske te gon administratris yon lekòl, administratè a te fè yon pòs sou Facebook pou denonse movèz jesyon oubyen koripsyon yo. Nèg ak zam debake yo di fò yo fèmen lekòl la. Si yo pa fèmen l, y ap boule l. Responsab lekòl la te oblije fèmen l. Pwè de yon mwa, se aprè lasosyete sivil laba a, yo pale, yo fè ouvè l. E moun sa yo, non yo site dan de rezo deja ki gen rapò avèk vòlò machin. Swa de Ayiti a Repiblik Dominikèn. E m pral di misye yon bagay. Mwen repete non li, m di sa li di petèt ki te di nan radyo a, se te yon jounal dominiken yo te site, e l te di nan jounal la, se pa t mwen ki te pale de li. M pral di misye yon bagay. Wè nan machin mwen, se pa e plak prive. Machin mwen e plak prive, men e pa machin sèvis de leta yo fè chanje plak. M pa fè bagay konsa yo mwen menm. Misye gen yon DID. Men pitit li yo. M di misye gen nenpòt 14 pitit. Misye gen yon Nissan Patrol blan. Misye gen yon Nissan Patrol gri tou l te vann yon ansyen senatè anba Plato Santral. Gen de bagay moun konn de yo. A tout se machin vòlè ki ki pran frè wap pale la. Tout se bagay moun konn de yo. E misye m aprann ke misye li se konsiltan, pitit li se konsiltan, yo gen chèk nan BMPAD, yo gen chèk nan ona, yo gen chèk nan OAVCT. E se li menm avèk Dieudonné Lhérisson ki te fè yon deal pou ka jere kesyon machin yo e ke yo te fè mete yon pitit fi l nan OAVCT Mirbalè. Donk pou jere kesyon machin pou li. Donk m di misye sa sèlman pou omwen pa lonmen non m nan, pa lonmen non m nan bagay m pa konnen. M gen done tande, mwen gen done. E se aprè sa, paske gen de moun k ap rele m, k ap di m bagay, m di monchè, men m pa, li pa nan tanperaman m pou m reponn moun. On nèg ki pa, m pa konn de kisa misye ap pale 1, m pa pale de dosye misye 2, men misye bezwen site non m. Vòlè toujou frekan. M pa konn kòman moun vòlò sou moun konsa. Vòlò sou moun M pa imajine m bagay sa non. Pa fòt yo, yo gen, e modèl yo genyen wi. Brèf, antouka m di misye sa pa, pa lonmen non m, m pa konn anyen de dosye l, men si l vle m travay, m ankete sou dosye l, m gen ti bagay devan m la m ka di. Tande! M gen ti bagay m ka di. Brèf, m kite sa. M kite sa. Donk se pa de mwen misye t ap pale. Misye pa konn de kiyès li t ap pale a. Se pa mwen. Vrèman se pa mwen. E bon. Lè depi l di mega, kòman li k bay serye. Mega pale de vòlè, tande lamitye, ni de asasen. Mega mèt la. Vakabon, ranyon. Misye frekan wi menn. Radio Misye frekan anpil. Se pa mwen pa lonmen non m. Pa lonmen non m. Dakò? Brèf, yè mwen sou Dèlma aprè strateji de manipilasyon. Bagay madam Macena a. 22 160 katouch la. Non, dosye sa e pa yon dosye pou pase sou li konsa konsa. Fò arete moun nan, arete tout konplis, arete tout moun lòt vòlò. E ke yo tèlman. E pa de chèf wi li ye. Hein? E pa de chèf wi. Wi, m konnen w madanm chèf, wi. Fi a gen kat PHTK l nan pòch li. M konnen, wi. Bon, se pa Dominiken ki ta arete l, ou panse Ayisyen t ap arete l? M konnen, wi. Men m pral di w bagay. Men fòk yo pa pran moun pase moun nan tenten. Yo pa ka pase moun nan tenten. On nèg di w konsa, papa pitit li, l ap ba l bay on bagay pou li, pase tèl kote pran on bagay pou mwen. Epi w pase tèl kote ou pa ka, w ap pran 22 164 jou ou pa konn sa l ye. W ap pran on bagay pou on moun. Radio Se sa yo di wi. Yo pran bagay la pou moun nan, yo pa konn ki sa l ye non. 22 160 katouch ou pran pou pote pou papa pitit ou oubyen ex ou, ou pa konn sa l ye. Donk sa yo pa ka konsidere kòm strateji de manipilasyon. Se delege a ki, e delege a, e delege a ki voye chèche ba l yo? Hein? Delege a ki voye chèche ba l yo PHTK? Ou genlè pa konprann sa yo di nouvèl la ye. Se papa pitit dam nan ki di l konsa. Papa pitit la e delege a? Vis delege, wi, vis delege a. Enben se sa m di w wi. Wi, vis delege. Li te voye chèche ba l pou kiyès? Bon, si se komès y ap fè pou yo vann. Si se komès y ap fè. Non, m pa konn si se pou lame Dayiti. M pa konn si yo gen konpayi sekirite. Si se pou lame Dayiti oubyen si se pou. Wi, èske yo gen konpayi sekirite? Li ka 400 mawozo vre. Èske yo gen konpayi de sekirite? Epi vètè a vin nonmen non nan radyo? Bon, ann kite sa. Èske se konpayi sekirite l genyen? Ban m di w, mwen konprann ekip PHTK depi 10 dènyè ane, depi 2010 la, nou tonbe nan katchouboumbe, nou te fè chwa Michel Martelly oubyen blan te fè chwa Michel Martelly ba nou e ke nou pa t kontrekare l, n ap peye sa. E se chwa de Michel Martelly a jodi a ki mete n nan sitiyasyon n ye la. Paske w ap dakò avè m, majorite vis delege yo se moun Michel Martelly, se moun PHTK. Majorite vis delege yo se moun ekip an plas la. Donk se yo menm tou k nan vòlò, se yo k nan vann katouch, se yo k nan vann zam, epi aprè sa ou panse yo ka moun, se yo k ap touye moun tout kalte bagay. Donk, sa vle di sa yo nou pa ka konsidere yo kòm strateji de manipilasyon. Non. Men sektè prive dè zafè, si yon moun ap achte 22 160 katouch zanmi oditè, nan kisa w ye? Nan politik oubyen nan sektè prive a? Kisa w fè? Katouch sa yo, se pou kisa yo la? Pou kiyès yo ye yo menm? Fè desen. Hein? Pou timoun fè desen. E pou de pou blad? Pou timoun fè desen. Lè w achte 22 160 katouch, y arete w avèk li. Alò se sa yo jwenn wi. Ou pa konn konbyen l pase deja. Wi, non, se sa yo jwenn. Se sa yo jwenn. Ok? Se sa yo jwenn. Non, papa pitit la, se pa li ki vis delege a non. Dam nan se madanm yon vis delege. Se madanm vis delege a. Men moun dam nan di ki di pran katouch la pou li, se papa pitit li, misye rele Chilè li menm. Vis delege a li menm, li rele Ivanoski Joachim. Li menm li se pitit. E Maxomilien an. Ou genlè pa konprann anyen nan anyen ou M pa vle. Vis delege kounya ki swadizan mari l kounya li rele Ivanoski li menm. Bon Ivanoski a li pale nan laprès, m gen son an tou wi, m gen son la wi. M pa pral. Li di konsa pou l mete l disponib pou lajistis. Kouman w mete w disponib pou lajistis? Arete madanm ou an, madanm ou wi pou arete. Kouman yo mete w disponib la? Si se yon rezo, madanm ou ka ba yo kòm moun ki nan rezo a tou. Yo konn se yon rezo tou wi. Yo konn se yon rezo wi. Kòm se yon rezo, yo ka site non w kòm moun ki nan rezo a. Matlòt a matlòt mare ansanm. Wi, ou konprann? Donk lè sa yo ka pase men yo pran nou tout. Men se pa ou k pou E se pa premye fwa tou non. E pa premye fwa tou non. Ban m di yon ti pawòl. Nissan blan, misye ka bay esplikasyon sou li. Nissan Patrol blan? Wi, gri a tou wi. Gen de Nissan.